Papa. Sa pral fè 3 mwa ou nan kay la la, ou pa janm travay. Ya m ka konprann ke lespri w boulvèse nan moman an, men konnen ke kay la bezwen manje. Donk, mwen menm, m pap ka sipòte tout bagay sa yo sou do m. Miguel, pitit gason m, mwen konprann. Mwen konprann Miguel. Pafwa, lavi a frape nou trè fò. E ou menm ou ka wè sa. Mwen fè tout sa m te kapab. W ap wè menm nan dènye djòb mwen t ap frape a, yo kanpe tout moun. Waw! Mwen santi m tankou yon pyebwa ki pèdi rasin li. Papa, Bondye konn tout bagay. Mwen priye chak jou pou ou, pou l ouvri pòt pou ou. E mwen konnen li tande vwa m. O, pitit gason m, amèn. Bondye konn tout bagay. Ah, chak jou, Jezi konn tout bagay, Bondye konn tout bagay. Pandan anyen pa janm ka chanje, Jezi konn tout bagay, ou chita nan kay la, Jezi konn tout bagay. Papa, chak jou w ap pale de yon pakèt vye bagay, de pwoblèm, eksetera. Pandansetan, ou pa wè si lavi ap fin kraze rèv nou yo. Donk, ou konn sa m pral fè kounya? M vle kite kay la kounya pou m al fè vi m. Paske, franchman, m p ap ka sipòte tout chay sa yo sou do m. Miguel, èske w panse se kite kay la k ap meyè solisyon an? Imajine w, ou konnen mwen fè tout sa m te kapab. Se nan yon eprèv nou ye. Fòk ou ka konprann sa. Paske gen de batay w ap mennen, fòk ou gade batay la nan je pou w konfwonte l. Se nan yon eprèv nou ye. M ta vle w konprann mwen, pitit gason m. Pafwa ou konn wè lavi a konn vini yon jan, demen si Dye vle l pa vin menm jan. Men n konnen gon jou etwal la gen pou l briye pou nou. Mwen pran kouraj pitit gason m, se nan yon eprèv nou ye. Bondye se petèt se fòme l ap fòme nou. Papa, chak jou se menm kout baton an, menm repetisyon an. Le pire, fè Bondye konfyans, ou ret la ap di m fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans chak jou. Men Miguel, petèt Bondye la. Pafwa li kache an silans pou nou aprann tande. Anyen pa janm mache. Cada palabra tuya es como un amanecer, me mueve lento, me enseña a renacer. Y aunque el mundo gire sin detener, si tú estás aquí, ya no hay nada que temer. Porque en tus ojos veo más que luz. Kòman w ye? M pa pi mal non. E ou menm, kòman lavi a ye pou ou menm? Bon, m anfòm wi. M kontan wè w ap fè lekti, se byen. Wi, ou konnen. Ou fè sa m renmen, m renmen fè lekti. Ok, se enpòtan. E apre lekti, kisa w renmen fè ankò? M renmen desine sa k ap pase nan panse m. Men gen kèk fwa, Bondye kite kèk bagay vin nan vi m, m pa ka konprann. Kòman sa? Lakay la, m pa renmen sa k ap pase lakay la menm. Ok, m konprann. W ap pale de sa k ap pase nan fanmi w. Bueno, e lè bagay sa yo pase, kisa w konte fè menm? Gen kèk tan lè bagay sa yo vin nan panse m, m anvi ale lwen, sòti nan kay la. Ban m di w yon pawòl, Samuel. E m ka konprann ou di ou anvi ale lwen, ou anvi pati lwen, kite kay la. M konprann, m konprann. E m eseye mete m nan plas ou. Men ou konn yon bagay? Anpil fwa gen bagay ki ap pase, e petèt nan lespri nou, ebyen, se pa kouri ale a ki solisyon. Poukisa e pa ale a ki solisyon? Gen bagay k ap pase nan fwaye lakay, gen bagay k ap pase nan fanmi w. Bondye kite yo pase. Se paske Bondye li menm, li gen yon bagay petèt li vle fè, oubyen li gen yon bagay li vle ansenye w. Lavi a pa janm fasil jan w panse a. Se pale ak solisyon. Mèt pran yon egzanp avè w. E, bon, m byen kontan nan espas ou chita la. Gad pyebwa sa yo. Gade pyebwa sa. Ann pran sa ki bò kote nou an tit. Gade pye kokoye sa yo. Daprè ou, lè gen anpil lapli k ap tonbe, tan frèt, kisa yo fè? Yo pa ret la? Klaro, yo rete la toujou. An kanpe la. Èske lè solèy la cho anpil nan kò yo, sa k pase? Yo pa rete nan plas yo? Wi, yo rete menm kote a. Ou konn sa k pase? Rasin yo fon anba tè. Sètadi, menm lè bagay yo dous pou yo, menm lè bagay yo pa bon, yo rete nan plas yo. Paske rasin yo pwofon. Alò, gen bagay ou wè k ap pase nan vi w, oubyen petèt nan fanmi ou, e pa kouri ale ak solisyon. M ta renmen w eseye reflechi byen, e premye bagay, mete Bondye nan lavi w. Anpil fwa, sèt, nou se kretyen, n ap fè levanjil, men lafwa nou fèb nan Bondye. Nenpòt ti van ki vante, nou tou prèt pou n abandone, nou tou prèt pou n bay vag. Nenpòt ti pwoblèm ki poze, nou santi nou boulvèse. E boulvèsman sa yo, yo toujou prèt a fè nou kouri kite sa, a fè nou abandone, a fè nou ale lwen. Alò, solisyon se pa kouri ale. Solisyon an, anpil fwa se kesyone Bondye pito. Se chache yon entimite ant ou menm avèk Papa w ki nan syèl la pou w pale avè l. Pafwa, Bondye gen kèk bagay li kite pase nan vi nou. Ou konn poutèt kisa? Sèlman li bezwen jwenn nou pou nou pale avè l. Paske lè lavi a twò bèl pou nou menm, lòm, nou bliye si Bondye egziste. Paske nou pran tout tan nou remèt li avèk lòt bagay. Nou bliye si Bondye egziste. E Bondye li menm, anpil fwa, pou l jwenn nou, kisa l fè? Li kite yon seri de moman travèse lavi nou. Paske nou pa t kesyone, nou pa t chache. Mèsi anpil pou konsèy la. M prale e m ap rive jwenn mesye dam yo. N ap pale, ok? Ok, ok. Oh Bondye, ban m fòs Jezi papa. Ban m fòs, ban m kouraj. Manman, franchman, m pa konn kisa pou m fè a Miguel ankò. Sa k pase menm pitit mwen? M renmen Miguel. De jou an jou, li chanje avè m. De tanzantan, li toujou ap fè kòlè ansanm avè m tankou depi m pale l de levanjil menm, li voye m anlè l pa trap. Mwen pa konn kisa pou m fè, m renmen l e m pa vle pèdi Miguel, m renmen l. Se vre w renmen l, men pa bliye pa gen okenn relasyon ki kapab fèt san lapriyè. E anpil fwa, lè w ap jwe gen relasyon, se tankou w wè jodi a w renmen moun nan, se tankou yon dife, li limen voup voup, epi tou li etenn touswit. Sa vle di li p ap rete pou l bay ekleraj. Sa vle di nan sitiyasyon sa pitit fi m, ou dwe priye, ou pa ka ret konsa. Manman, m priye maten, m priye aswè, m priye chak. M pa konn kijan pou m di ankò. Chak jou m priye, m toujou priye. Si ou panse si m pa t priye, relasyon sa t ap la toujou jiskaprezan malgre jan m pale a Miguel li pa vle chanje, tout sa m di l anyen pa mache. M toujou ap priye. Gèlè Bondye pa tande priyè m yo, paske m santi m bouke. Se pa paske Bondye pa tande non. Men anpil fwa, gen de bagay ki parèt, se pou l kapab ogmante lafwa nou. Paske anpil fwa gen benediksyon k ap tann nou pou pi devan, gen yon seri de bagay ki anpeche nou. Men ou pa bezwen pè pitit fi m. Nou ap kontinye lapriyè konsa, si relasyon an nan volonte Bondye l ap kontinye. Men konsa tou si l pa nan volonte Bondye w ap ret konsa, w ap wè tout bagay chanje. Mete lafwa w nan Bondye epi w ap wè kòman bagay yo ap chanje. Manman m renmen Miguel tap lè fini sa wap di an m pa fin m pa fin renmen l non. Ou pa ka di m konsa si l pa nan volonte. E mwen ou renmen m renmen l. Ou pa konn lanmou gen lanmou. M renmen Miguel. M kwè Bondye ap dakò sa. Li ka poko reponn priyè m yo men m renmen l anpil. Bon, byen petèt, Bondye ka reponn priyè a. Men de tout fason, n ap kontinye lapriyè konsa li menm l a voye konfimasyon pou nou. Menm ke yo di amou a avèg, men an nou kontinye lapriyè konsa, volonte Bondye toujou pi dous. El camino de la fe no es de rosas ni de paz. Mete konfyans ou nan Senyè a. Fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou. Viv ak kè poze. Si se nan Senyè a ou pran tout plezi ou, l ap ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt kòz ou nan men Seyè a, mete konfyans ou nan li. L a ede ou. L a fè jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou yon gwo solèy midi. Rete dousman devan Seyè. Pran san ou. Tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè w wè moun gen zafè yo ap byen mache. Lè w wè moun. Demwazèl, konsa nou ap mache nan lari a? Padon, Figi w fennen konsa. Ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou men m panse ke nou ka dyaloge paske. Rete dousman devan Senyè. Pran sanw tann li fè sa l gen pou l. Sa se pa li ki enpòtan. Sèlman, lespri m kominike ke ou gen yon bagay k ap travèse w. Ou gen yon pwoblèm ki boulvèse lavi w, ke w rive nan yon sitiyasyon ou pa konnen kisa pou w fè. Depi nan zye w m santi w aflije anpil, ou gen yon doulè anndan w. Men, m p ap tèlman pale avè w, men sèlman m vle di w ke ou pa bezwen enkyete w. Sèlman mete lafwa nan Bondye epi jou w pa panse a, nan lè w pa panse a, delivrans ou ap rive. Ou pale de lafwa? Wi. Jan w ap pale a fè m santi kòmsi ou se yon moun Bondye wi, men Lè w ap fè kon moun nan lari, ou pa ka kouri eksplike l tout sa k ap pase nan. M pa mande w fè m konfyans, paske w pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou non pli. Men sèlman, anpil fwa, Bondye konn voye de moun sou chemen nou, de moun ke nou pa atann. E m santi pou m di w ke mwen mete espwa w plis nan Bondye. Paske wè sa w ap travèse a, m pa konnen l. Dayè w pa di m, m pa rekonèt ou. Men l pa la pou lontan. Jis kwè epi Bondye li menm l ap fè rès bagay yo. E sispann mache nan lari a konsa paske depi de lwen ou bay yon aspè ki pa bon ditou. Ou gen rezon. Paske tout sa yon moun genyen, e pa lari a ki sipoze konnen l, men li sipoze pale avèk Bondye. Petèt, si m pa t vin ap mache konsa, ou pa t ap wè m konsa pou te poze m kesyon. Le pire c'est que ou se pitit Bondye, ou pa oblije kòmsi mete w nan lari a konsa. Mete plis fòs nan ou, mete plis konfyans nan Bondye, epi tout bagay Bondye ap fè yo. Men se paske ou remake limyè a nan mwen. Ou se pitit Bondye tou? Nou pa pale de sa. Ok, ann plis fokis sou sa ke m di w la. Sètadi, Bondye li menm pa gen anyen ki depase kapasite l. Men anpil fwa li mande pou nou mete konfyans nou nan li. Mete lafwa nan Bondye. E gen bagay ou pa oblije pede ekspoze l twòp pou moun konnen. Men sèlman, pataje sa avèk Bondye epi li menm, l ap fè swivi yo pou ou. Ok? Bondye ki kontwòl sitiyasyon. Alò m pa p rete twòp. Dakò, mèsi. Mèsi. Lafwa, lafwa. Bondye, fè kay la jwenn lapè. Fè kè nou tounen ansanm. M pa ka ret nan silans ankò. Ou bezwen fè plis efò nan kay la, paske nou tout ap soufri. Miguel, mwen fè tout sa m te kapab. pou m kenbe. Men jodi a, ou wè kòman bagay yo vin. Tout efò m, mwen bay tout an avwa. Mwen fè tout sa k te depann de mwen. Mwen pa lage. M pa bay vag. Mwen pa abandone. Men, Miguel, m ap di w sa, ou bezwen konnen lavi a pa toujou vin fasil. Okontrè, nou dwe kenbe kè nou fò ansanm. Tus manos dibujan sueños sobre mi voz. Tu risa es mi canción, mi fe, mi sol. Y cuando el miedo quiere entrar, tu amor me vuelve a levantar. Si tú me Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse. Sa w ap fè kouman w ye? Miguel, kòman w ye? Anfòm wi pa. Alò, papa, se Laura. Donk, se yon moun ki trè, trè, trè espesyal pou mwen. E, alò, Laura, se papa m. Papa, m ap prezante w Laura, Laura, m ap prezante w papa m. Bonswa mesye Miguel. Mwen se Laura. Bonswa Laura, mwen se Marco, papa Miguel. Anchante. Mèsi. Ou kapab chita boo. Miguel kote w te ye menm, di m non, ki kote w te ye depi maten m ap chèche w m pa wè w Miguel. Bon papa ou konnen. E ti gason m ye m pa ka ret lakay. Men Miguel ou konnen ou pa ka sòti pou w pa di m. Imajine w se ou menm avè m ki nan kay la. Manman w pa la, kiyès ki pou voye je sou ou si se pa mwen menm? Papa m konprann, men talè a m t ap chache w m pa t wè w. Gen petèt ou genlè te nan chanm ou, bon, e m te gen pou m t al chèche Laura pou m te ka vin prezante w, donk lè a te gentan depase sou mwen. Donk mwen te oblije ale. Donk sorry papa. Men Miguel, kite m di w se mwen menm ki granmoun nan kay sa. Si ou konnen m gen telefòn, èske se pa vre? Reponn mwen. Men sa pa vini m a lide papa. Donk sorry. Donk lou genlè pa volonte. Donk ou ka konprann mwen. Ok. Ok. Enben, di m non pitit gason m, sa k pase menm? E m wè w mennen moun nan kay la wi. Sa k pase ou pa t di m anyen non. Ou konnen papa, lè a potko rive. Sonje pou sa. E imedyatman depi lè a te rive, m t ap fè l. Donk, si w wè m potko fè l, paske lè a potko rive. Paske ou konnen, nou pa ka annik rive deyò a pou nou pran yon nenpòt moun konsa pou nou ret avè l. Ok, donk se tout sa yo ki fè. Donk si w wè jounen jodi a la m ka rantre ansanm avè l vin prezante l paske se li a. Ay papa. Ok. Men ta sanble relasyon sa li la lontan. Donk papa, ou konn jan bagay yo ye. Donk tout sa ou wè k fèt pou kounya, se paske se nan lè a pou te fèt. Donk sa k fè l pa t janm fèt, m potko janm vin ansanm avè l la pou m te prezante w paske lè a potko rive. Paske ou konnen ke nou pa ka rive deyò a pou n pantan sou yon jèn fi epi pou n pran l pou n vin prezante w li. Dabò fòk nou swiv bò kote pa nou. Donk si sa mache, donk pou n mennen l ba ou. Men, m dakò avè w Miguel, m dakò avè w men kounye a, pa bliye, mwen menm m deja granmoun, gen yon seri de eksperyans m deja viv deja. Sa vle di si w t ap pale avèk moun nan, ou te dwe gentan vin di m sa kounye a la pou m gade si moun nan pa kòrèk oubyen si l kòrèk, ou konprann sa m di w la, avan ke w avanse. Pafwa nou konn fè yon chwa, se pi devan nou konn ap di waw kèt se pa chwa sa pou m te fè. Men si w te vin kote paran w omwen li ta ba w konsèy. Alò se pa di m di ke moun ou rantre nan relasyon avè l lan li pa, ou konprann sa m di w la? Men, ou te dwe gentan vin di m sa Miguel. Alò papa, ann eseye kite konvèsasyon sa aprè. Donk, an prezans de Laura la, li pa vrèman fè sa. N ap kite l, n ap pale sa a de aprè. Enben antouka pitit gason m, m felisite w wi. Pa gen pwoblèm. Bon bagay. Ou konnen pitit gason gen gou. Bon bagay, anpil love. Dakò papa. Cheri, an mete w relax. Sam. Sa k pase? E kilè sa? Ok, ah ok, ok. Men pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. E demen si Dye vle oubyen aprè demen? Non ebyen pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Pa gen pwoblèm m ap tann ou. M ap tann ou ok. Trankil, trankil, trankil Bondye konn tout bagay. Ebyen ok pa de pwoblèm. Dakò n ap wè. Pòte w byen. Mesías, ven, que tu pueblo te espera, tu pueblo te espera. Ven, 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 ven. Mesías, ven. Oh! Sa k ap fèt menm bro? Ou gen kèk tan ou pa pale avè m. Tout bagay byen? Wi, tout bagay byen. Men, an reyalite se pa janm pa vre. Paske, franchman, m santi m ap mache nan yon direksyon, e pran fon lafwa, fon lafwa. Prèske pa wè kote vrèman vre ke m prale. Men Nigè, Bondye toujou la, menm si ou pa santi prezans li. Pafwa li jis bezwen nou aprann ann kite Bondye vle sa l vle a. Oh oh Miguel. Bon ou pale konsa, ou konnen w piti, e vini w ap vini. Ou wè ti kochon an te di manman Poukisa ti bouch ou long konsa? Ok. Konn kisa l te reponn li? Donk e piti w e piti w piti e vini w ap vini. Dakò. Kisa w vle di menm? M vle di w konsa, nan plas ou wè m ye jodi a, demen si Dye vle ou ka ladan l tou. Men, men e si m pa, e si m poko prepare pou sa? M pap di w anyen non. E vini w ap vini. Men m swete lè w rive nan pozisyon m nan, m swete w toujou gen lafwa menm lafwa w genyen an. Kot Laura ye Jezi gade lè li ye. Pou Laura rete li poko ka antre. Ti papa. Ou gen rezon wi pou rive konsa. Laura pitit fim kote w te ye menm? Kòmsi se Miguel sa m tande a kap baw tout pwoblèm sa? Ki fè lè w soti w pap rantre e lè w rantre ou rantre byen ta nan kay la? Apa w malad sou kabann lopital? Se lè pou nou ap lapriyè chak bagay gen tan yo wi pitit mwen. Men m kwè m pale avè w deja pitit fi, m kwè m di w chak bagay gen tan yo. Poukisa w pa ka konprann? Hein? Gen lòt bon ti jèn gason w te ka jwenn wi pitit mwen. Poukisa w ret la se Miguel, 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 kisa w jwenn nan Miguel menm? Eksplike m non. E pou kontra Miguel sa m pa konprann ou menm non pitit mwen. Manmi, Miguel pa moun ou panse a. Li gen vi pèsonèl li lap jere. Pou moun ou pran l lan li pa sa ok. Sispann panse mal de ti nèg lan mwen tanpri. Se vre, m pa konnen l. Ni ou menm ou pa konnen l vre jan w panse a cheri m nan. Men kanmenm, gen yon seri de bagay fò w met tèt ou sou epòl ou, konsa, ou pa janm konnen kisa Bondye kapab fè demen. Ou konn sa k pase, Laura? Aprè jodi a, m ta bezwen wè w plis konsantre sou lapriyè. Paske direksyon sa m wè w pran, li pa bon menm. Li p ap bon pou vi w. O Jezi, anyen pa enposib pou ou, Seyè. Montre pitit fi m nan direksyon, Seyè. M fè w konfyans. M fè w konfyans, m konnen w ap montre nou direksyon pou nou pran. Samyèl, gon bagay ou dwe konnen depi jodi. Chemen lafwa pa janm fasil. Men se sèl chemen ki kreye la vrè pasyans vers la bénédiction de Dieu. Piga w janm bliye sa. E youn nan bagay ou bezwen konprann, Bondye p ap chache moun ki pafè. Men kisa l ap chache? L ap chache moun ki dispoze premyèman, malgre pafwa yo konn twouble, lafwa yo konn twouble. Ou panse se difikilte k ap pase lakay ou, ou panse yo la pou yo brize fanmi an, pou yo brize fwaye a? Mwen vin di w ke malgre tout bagay k ap pase, Bondye deja gen plan pou fanmi an. Sèt ou ka pa wè yo, men Bondye ap travay sou sa. Ok? Sètadi, m vle ke pou lespri w rete poze. Paske ou menm ou ka pa konprann sa k ap pase, ou ka pa konprann sitiyasyon, men li menm Bondye, li konn kisa l ap fè. Li gen plan de tout sa wè k ap pase. Dat sa baby w anreta toujou, m panse w pa t ap vin ankò wi, sa k pase? Ou konn jan bagay yo ye. Bagay yo tèlman yon ti jan toumante lespri m. Donk sa fè m te oblije pran yon ti tan m t ap reflechi. Donk se tout sa yo ki fè m rive anreta. Kijan w fè konn bagay sa yo? Sa m ban m di w yon bagay. Wè depi w rete trankil, depi w rete fèm, depi w rete anba volonte Bondye, gen bagay ou p ap bezwen moun vin di w. Paske sa se djòb Sentespri a menm. Gen bagay Bondye ap revele w. Wè gen bagay imedyatman l fèt depi Bondye vle w konnen l ap revele l. Sètadi, rete dans la persévérance. Rete dans la fermeté de la prière. Rete dans la prière. E Bondye li menm, gen bagay l ap louvri zye w, gen bagay l ap montre w de jou an jou. Alò, Pa eseye twouble lespri w, paske Bondye gen kontwòl tout bagay. M vle ret nan volonte Bondye a. E pa sèlman sa yo non. E pa sèlman sa yo. Bondye fè m wè espwa tou pou fanmi. Wè ou menm? Bondye gen yon misyon pou ou. Ou pa la sèlman pou gade pwoblèm yo nan zye. Men ou se sèl limyè nan fanmi an ki la pou klere fanmi an. Ou la pou leve kay la, fanmi an avèk lapriyè. Men rete fèm dan lafwa. Sonje m te di talè a tout sa ou wè k ap pase yo, Bondye gen plan. E pa gen anyen ou wè ki fèt o aza konsa. Toujou gen yon rezon. E tout sa ou wè k ap fèt sitou nan vi kretyen an, se pa pou yon mal, li pou yon byen kanmenm. Miguel, chak tan ou toujou, chak tan ou gon pwoblèm ou toujou vle pase raj la sou mwen. M la Miguel, ou pa pou kont ou. M pa vle w pote tout chay yo pou. Laura, écoute, m pa vle mele w nan bagay sa yo. Bagay sa yo twòp pou ou, m pa vle w soufri, fò w konprann sa. Donk, e se vre m konprann pwoblèm, pwoblèm yo anpil, men m pa vle pou melanje nan pwoblèm sa yo. Donk, pou m ap soufri, w ap soufri osi. Écoute Miguel, sa m ye pou e pa mennaj ou m ye? Ya ou se mennaj mwen, sèt, men fò w konprann ke se renmen m renmen w, donk, èske ou panse m pral alèz pou m ap gade w k ap soufri menm jan pandan m ap soufri a m nan yon seri de pwoblèm m pa ka rezoud yo? Donk, Ou konnen Bondye la nan tout bagay. Se lapriyè ki ka chanje yon pakèt bagay. Si w gen pwoblèm, ou sipoze mete m alèz pou di m men tout bagay. Ou pran tout chay, tout fado yo lage yo, apre sa, ou ban m tout chay yo pote, kòmsi se mwen menm ki gen tò nan yon pakèt bagay ki pa fè sans. Paske sa k pase, gen bagay Bondye pa konn krete li ba ou l. Gen benediksyon Bondye pa p ki ba ou l konsa. Men fòk Bondye pase w nan yon etap, fò l pase w nan yon moul, epi pou pi devan, lè ke yon moun nan tèl sitiyasyon, lè ke yon moun nan yon tèl pwoblèm, ou menm w ap konprann ki sa vle di. E lè sa ou menm w ap disponib e dispoze pou tande e konprann moun sa. Ou tande? Tande m sa. Lafwa se pa sèlman kwè ke Bondye ka fè mirak. Se kwè li toujou gen rezon l, menm lè anpil fwa ou pa konprann. E youn nan bagay ke w bezwen konprann, wè lè w nan fènwa, se pa yon siy ki pwouve ke Bondye li pa la. Non. Men se yon prèv ke li ap fòme w pou w ka konprann pi devan, lè benediksyon l pral eklate. E se yon prèv tou ki montre ke l ap fòme w pou l kapab louvri zye espirityèl ou. Raphaël, m vle gen lafwa sa. Men, kijan pou m fè pou m pa pèdi wout la? Men ni, ou konn sa pawòl li di? Ban m montre w, ban m li pou ou. Tande byen. Li di nan Ezayi 43 vèsè 2, Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. Kenbe l, ou menm pou w ka li l. Ou wè sa k nan mwen nan la? Ou wè m li l pou w, m ba ou l. Kisa l vle di? E sa ou pral vin fè m ap soufri a, lè w lage tout fado sou do m, sa vle di mwen m konnen sa w gen an, epi m pa konn ki pwoblèm ou genyen yo vrèman. Laura, mete w nan bagay sa, se kòmsi, you know. Oh la la. Laura, non, m pap kapab, m pap kapab mete w nan bagay sa yo. Kite, E pa mennaj ou m ye? Ya m se mennaj ou, men kite m jere sitiyasyon yo pou kont mwen, ok? Franchman, m pa konn kisa pou m fè ankò, Miguel. Ou pa vle mete m ladan. Bon, ou deja mete m ladan, poukisa mwen m ap soufri anba w san ke m pa konn ki pwoblèm ou gen egzat? Ou pa vle eksplike m, epi ou lage tout chay yo sou do m, se mwen k ap soufri nan moman sa. Gen pwoblèm, Bondye li pap retire w ladan l konsa. Kòmsi eprèv yo, difikilte lè yo vini se pa kouri pou w kouri kite yo. Paske li di l, li di l klèman, li di, pandan w nan dlo a, sa k ap fèt? L ap pase avè w. Li pa di w l ap retire w, l ap pase avè w. Lè w nan dife a, li p ap boule w. Ok? Sètadi, se yon fason pou Bondye vle montre w ke se pa dife a ki gen pouvwa, men se prezans li. Sètadi, anbrase pwoblèm yo, pandan ke w konnen ke yo pa la pou tout tan. Bondye li menm li gen pou ba w viktwa sou sa k ap pase. Laura, wè, ban m di w yon bagay. Si w pa vle bonèt mwen chavire dèyè tèt mwen, silvouplè, non, rete, ok? Mwen di w non, non, rete trankil. Si m te ka mete w ladan l, m t ap mete w ladan l. Kite m jere pwoblèm yo pou kont mwen, ok? Samuel, ban m di w yon bagay. Se pa lè lavi fasil pou w montre lafwa w. Men se lè w pèdi tout bagay. Se lè w nan tout kalte pwoblèm. Se lè tout bagay ale. Ou konn sa w ap di lè sa? E pou w di, Bondye mwen kwè ou toujou la. Se la a Bondye pral di, wi, sa se pitit mwen. Sa vle di, piga w tann se lè tout bagay yo bon pou w ap pwouve lafwa w. Men se nan difikilte yo, se nan pwoblèm yo, se nan boulvès yo, nan kalamite yo, lè sitiyasyon an pi difisil, lè tout zanmi w te gen tout vire do, lè fanmi leve kont ou, zanmi leve kont ou, moun ou pa t panse leve kont ou. Pafwa, lavi a kòmsi ou wè tout pwoblèm vini yon sèl kou. Men se la Bondye pral wè si w gen lafwa nan li vrèman vre. Si w gen konfyans nan li. E se la menm pou di, wi Bondye, mwen konnen ou la. mwen kwè nan ou. Si se lè sèlman lè bagay yo byen ap byen mache, epi nou montre lafwa nou, ki sans sa t ap gen? Kisa sa vle di? Non. Non. Nou bezwen tann lè difikilte yo tou pou nou montre ke, montre lafwa nou pa montre lè pwoblèm yo la. Lè gen prezans difikilte nan lavi nou. Jan moun yo konn di pawòl la, lè 4 la mare 14. Ok? Lè de pen nou sèl sou li. Se la menm Bondye ap evalye lafwa nou. Toujou rete nan lapriyè. Lè bagay yo bon, priye Bondye. Lè bagay yo ap byen mache, priye Bondye. Gen maladi, priye Bondye. Lasante, priye Bondye. Ou santi w twouble, ou pa konn sa pou w fè, priye Bondye. Tout bagay ap byen mache, tout zanmi toujou bò kote w, priye Bondye. Ok Miguel. M konprann sitiyasyon w. Men pa fatige w. Bondye konn tout bagay. On jou n ap soti nan sitiyasyon an. Paske n ap fè Bondye konfyans. Me mueve lento, me enseñaré a fe. Y aunque el mundo gire sin detener, si tú estás aquí, ya no hay nada que temer. Porque en tus ojos veo más que luz, veo un futuro sin dolor, sin cruz. Si tú me miras así, se detiene el tiempo en mí. Tu silencio dice más que mil voces al hablar. Si tú me tocas la piel, ya no existe el ayer. Solo amor, solo tú y este fuego azul. Epi m vle w sonje 3 bagay sa yo. Pa janm bliye 3 sa m pral di w la. Pa janm bliye. Wè lè Bondye fè silans, se paske l ap pale nan kè w. Ou bezwen dispoze pou tande l. Lè w wè li ralanti sou dezi w yo, sou bagay ke w mande yo, se paske l vle pwoteje w. Paske anpil fwa gen bagay nou mande Bondye, petèt bagay la se yon malè li ye pou nou. Se yon defèt li ye pou nou, se yon pwoblèm nou chache met nan kò nou. Men anpil fwa Bondye pa ba nou l, se paske li vle pwoteje nou. Twazyèm bagay, e lè w wè ou mande Bondye yon bagay, Bondye mande w pou tann li, se paske l ap prepare plis ke sa ou mande a pou l ka ba ou. Ou bezwen mete 3 bagay sa yo nan tèt ou. Pa janm bliye yo. Pa janm bliye yo. Paske Bondye vle plis bagay pou nou ke sa nou mande. Bondye wè plis bagay ke nou menm nou pa wè. Bondye plis renmen nou pase nou menm nou renmen pwòp tèt pa nou. Sètadi, chemen lafwa pa fasil sèm. E chemen lafwa pap janm fasil toutan ke nou sou tè sa. Tande non. Bondye pa chwazi w pou fasil. Men li chwazi w pou ka vin fò. Ou grandi anba men l. E anba men li, w ap vin temwen pouvwa l. W ap vin temwen pwisans Bondye. W ap vin temwen sa Bondye ka fè. E sitou atravè lavi lòt moun. Wè yon jou, ou gen pou pale avèk anpil moun. Ou gen pou geri anpil kè ki blese. Anpil kè ki brize. Ou gen pou tounen temwen de pouvwa Bondye. Kwè sa m di w la. Priye sou li, travay sou li. Paske Bondye, li gen plan sa sou lavi w. Toujou rete konfyan nan Bondye. Bondye gen plan. M ap rete fèm. M p ap dekouraje, ni m p ap lage. Sobre mi voz. Tu risa es mi canción, mi fe, mi sol. Y cuando el miedo quiere entrar, tu amor me vuelve a levantar. Si tú me miras así, se detiene el tiempo en mí. Tu silencio. Quand les hommes se perdent dans la douleur, Dieu se prépare à leur montrer sa fidélité. Les tempêtes de la vie ne viennent pas pour te briser, mais pour purifier ton cœur. Il y a un temps pour les larmes, un temps pour le silence et un temps pour la renaissance. Celui qui garde la foi au milieu des ténèbres verra la lumière plus claire que jamais. Seyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen. Ki moun ki kapab fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Seyè, w di nan pawòl ou, ou se limyè m, pa gen moun ki kapab fè m pè. Dye Toupisan an, m vin devan w nan minit sa a. Ne crains pas le désert, car c'est là que Dieu parle le plus fort. Quand ton cœur saigne, le ciel écoute. Et quand tu crois que tout est fini, c'est là que Dieu commence. M santi m twouble. Kay la twouble, nou pa konn sa pou nou fè. O Dye Toupisan, men lavi m nan men w. Seigneur, apprends-moi à croire, même quand je ne comprends pas. À rester debout, même quand je tombe. À espérer. Parce que la foi n'est pas de tout voir, mais de savoir que tu es là, même dans le silence. Même dans le silence, tu es mon Dieu. Je crois en toi. Gen moman nan lavi, chay yo twò lou pou kè imen pote. Lè tout direksyon fèmen, lè pawòl moun pa ka geri kè, lè tout bagay vin tounen fènwa, gen yon sèl kote nanm nou kapab respire, se nan prezans Bondye. Lè chay lavi a twòp pou nou, lè lespri nou pa kab jwenn lapè, yon sèl kote nou ka kouri, se lakay li, nan prezans Bondye. Se la pawòl Senyè a pale klè: Vini jwenn mwen nou tout ki bouke, ki anba chay, e m ap ba nou repo. Nan moman sa yo, se poutèt sa, jodi a, avèk tout doulè, tout erè, tout bagay k ap rache lajounen kou lannuit, li lage sa yo nan pye Seyè. Paske lè ou lage yo, Bondye kòmanse leve w nan tanp la, devan lotèl la. Ou p ap santi wont ni jijman, men se Bondye k ap vlope w avèk lanmou li, lagras li e mizèrikòd li. Lè w lage w nan men Bondye, w ap jwenn lapè ki pa soti nan lemonn, yon lapè ki depase tout konpreyansyon lòm, ap desann dousman nan kè w. Fènwa ap fè bak sou ou. Limyè Bondye ap pran plas li. Paske lè yon moun brize, se la Bondye rebati. Lè yon moun pèdi, se la Bondye montre l wout la. Kè w twouble, se la Bondye ap fè l reprann batman li ankò. Si w te vini ak chay, ak tristès, pwoblèm, ou prale, w ap leve avèk fòs. Ou te antre avèk dout, dout yo ap sòti avèk direksyon. Ou te antre avèk laperèz, men li pral sòti avèk lafwa. Paske se konsa chimen lafwa ye. Ou ka vini brize, epi Bondye fè w tounen tou nèf. Papa, m swete ou apresye Laura jan ke m apresye l la, jan ke m renmen l la konpa. Paske li se yon moun ki trè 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 chè pou mwen, trè espesyal. M swete ou apresye l anpil anpil, jan m renmen l. Li sanble yon bon moun. E ou konnen m pa ka fè ankenn bagay pou fè w mal, Miguel. Donk lanmou lanmou pa pou pou pa pou pou pa pou yon papa pou yon pitit se konsa. M pa kwè ke ou tap janm swete mal. Jamè, jamè. Ou konnen kiyès papa w ye deja. Ou konnen papa w renmen w anpil. Donk se sak fè wè m te di w m potko ka mennen pyès moun ba ou, m te oblije tap swiv bò kote pa m pou m te mennen yon bon moun ba ou. Dakò? Yes. Mennen nenpòt moun konsa konsa m pantan sou loray pou m te mennen l ba ou. Mwen renmen sa, alò ou pa bliye m ba w bon edikasyon, alò ou konnen lè w lè w rankontre avèk yon moun nan lari pa ret pale avè l nan lari, se rele moun nan, fè l vin lakay ou epi fè l fè konesans avèk paran w yo, paske si gen yon bagay ki vin pase la kounye a, m pral pran w pou yon moun ki pa serye. Yes. Donk ou te fè bon chwa. M vrèman felisite l. Mesye Marco. Miguel te di konsa w ap chèche travay. M espere Bondye ouvri pòt la pou ou. Amèn amèn. Ou konnen bagay yo pa toujou vin fasil, men Bondye toujou ouvè pòt. Bondye fidèl. Nou kapab fè Bondye konfyans paske li la pou l tande nou ak li la pou l ede nou. Yes amen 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 oh m gen yon apèl Eskize alo alo wi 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 ok. Oh waw tout glwa pou Bondye m resevwa yon bon nouvèl jodi a m jwenn travay la waw ooh Bondye fidèl gade nou pral viv pi byen toujou Miguel waw. Papa m te toujou priye Bondye pou sa. Yes Bondye fidèl. Bondye. Waw la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère une démonstration de celles qu'on ne voit pas ooh nou pral viv byen pi byen toujou waw. M vle ale wi. Ooh ou prale pitit? Waw li vrèman ta vre wi alò Sèlman fè pridan. Nou pral ale fè pridan. Ke gras Bondye kouvri nou. Pa bliye m renmen nou anpil. Miguel, pitit gason m, fè bon chwa. Waw. Waw. Pitit fi m. Ebyen ok. Al ak Bondye. A la pwochèn. Bon bagay. Papa, poukisa m bezwen konnen papa poukisa ou tap gad Laura konsa e poukisa ou te oblije pale jan ou tap pale a hein hein papa poukisa dim poukisa. Men kòman kòman wap pale avèm la Miguel kòman wap pale avèm la èske ou pa konnen se papa mwen ye kòman wap pale avèm la. E pa kesyon de kijan map pale ansanm avèw se ke ou pèdi respè w antanke papa hein ou paka dim ke se mennaj pitit men pitit ou epi e konsa wap reyaji. Men ou pa gen rezon Miguel pou pale avèm konsa. M ka konprann yon bagay pase antre nou men ou pa gen dwa pale avèm konsa. Si w te vle, si w te vle m te m pat gen rezon pou m te pale ansanm avè w konsa, ou pat sipoze reyaji konsa jan w te reyaji an. Donk ou sipoze fè fè wòl papa w, e papa w ye. Donk se pitit men se mennaj pitit ou. Hein? Donk ou wè l bon jan w te reyaji an? Waw Miguel ou franchman ou kòmanse demeplen m la hein, ou kòmanse demeplen, ou kòmanse deranje m. Ban m di w, ou jèn ou panse ou panse ou gen gwo lestomak bagay sa yo. Eh, Miguel! Papa, fè respè w avè m, Miguel! Se pa kesyon de gwo lestomak. Se pa kesyon de gwo lestomak. Donk, depi w pèdi respè w, ou pèdi wòl ou. Donk, se konsa pou l ye, se konsa pou l ye. Imajine w, Miguel. Miguel, fè respè w avè m. Papa, mwen m pa gen anyen m ap tande nan men w la. M pa gen anyen m ap tande nan men w la. Miguel! Miguel! Ay! Oh! Miguel, Miguel! Miguel, Miguel fè m fache. Miguel fè m fache. Ah, Miguel fè m fache. M pa fè m sa non, ou pa fè m sa. Konnen m pa, ou konnen m pa renmen sa. M ta fè m pa konn jan m ye sa, sa k pase? Kòman bagay ye? M pa ka tann moman sa non. Wow. Oh my God. Laura pitit fi m, kote w ye la cheri? Oh. Ki figi sa Laura? Se kòman manmi? Ah Miguel ou t ap pale avè w sèlman wè m ou sere telefòn nan. Wi manmi, a Miguel m t ap pale wi. Tout tan nan telefòn nou ye cheri m nan, ou pa menm sou lapriyè. Se lapriyè avan tout bagay wi. Bon manmi ou granmoun kay la se ou k ap priye, m oblije ap priye chak jou chak jou. Men fò nou toulède ap priye. Dat m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epa w ap priye, priyè w egzose ebyen? Ebyen, yo egzose paske Bondye la men pawòl la di lè de ou twa met tèt yo gen plis efè k fèt tande cheri m nan. Men m gen bòn nouvèl pou ou wi. Oh gloria a Dios. Pou jan Bòn nouvèl. Pou jan papa w te ye a Bondye fè l kòmanse ap refè. Tout sa yo se lapriyè. Ou resi bay yon bon nouvèl wi de kwa w pale la. M kontan sa. Tande non. Wè anndan w atanm anndan, li m t ap li Bib la. Nan Sòm 37 vèsè 4 e 5 li di, Si se nan Seyè w pran tout plezi w, l a ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt koz ou nan men Seyè a, mete konfyans ou nan li, l a ede w. Si e nan Seyè w te met konfyans ou cheri m nan, gon seri de bagay ki t ap rezoud deja wi. Non, kiyès ki di m pa met, kiyès ki bo Bondye ki di w sa pandan w t ap priye an talè a? M pa konprann. Konsèy manmi w pou ou cheri m nan fò w pase plis tan nan lapawòl pase pou w pase plis tan nan telefòn nan. Tounen yon ti granmoun menm jan avè w ki prale wi pou m pa pase, m priye chak swa, m priye. Enben ok pitit mwen. M priye. Men pran konsèy manman w tande, manman w renmen w anpil. Manman m pran konsèy yo ban mwen. M pa pran yo. Lè w te di m priye pou Miguel, m priye, m pa t lapriyè. Manmi renmen w anpil bèl tifi m. Wi, men petèt sa ban m yon ti chans tou kanmenm. Manman w renmen w, ou mèt pa konprann men e paske manman w renmen w ki fè l ap di w tout sa yo tande cheri m. Oh, mwen k di w pa renmen m lan manmi? M pa di sa non. Men fò w ban m yon ti chans tou chak jou di menm jan ou maten ou leve bib la nan men w. Aprè midi ou leve aswè tout jou bib la nan men w mwen menm m pa ka pase yon ti tan avèk ou. Pawòl la di se pou nou sere pawòl Bondye a nan kè nou pou nou pa peche. Chak jou pawòl la sere chak jou. M toujou fè l. Panse sou sa tande. M konn Bondye ap touche kè w. Wi. Yon lè se ou k ap di m ann al li bib la cheri m. M kwè sa. Ou di papa m yo pral yo pral yo pral fè kisa m pa t tande byen non. Li bon pou jan l te ye li kòmanse mye n konnen Bondye ap kontinye travay. Yo pa di kilè pou l vini, sèlman yo di l bon. Li poko men m kwè trè byento l ap avè nou nan kay la. M t ap kontan wi. Ok cheri. Bondye fidèl. Ou konn priye vre wi man. Bondye fidèl. Fò w sèvant menm jan a manmi w. Mwen menm se yon sèvant wi, woy, e pa menm jan avè w m ye. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Donk, Bondye fè tout bagay fini, papa m pral vini la, m panse kounye a tout moun pral nan jwa lakay la, p ap gen tristès ankò, espesyalman mwen menm. E pa mwen ki te konn met tristès nan kè w, ou te toujou di e mwen menm. Donk, gen bòn nouvèl. Kè nou kòmanse kontan e l ap kontinye kontan o non de Jezi. Amèn, amèn. Tout glwa pou Bondye. Ok cheri. Kòman relasyon a Miguel ye? Bonm nouvèl li non, kòman sa ap mache? M a gentan di manmi. Bonswa Laura. Bonswa mesye Marco. Ça va? Ça va. Boo. Byen, gras a Dye. M wè w kanpe m sou mwen. Alò, eskize m wi, èske w ka ban m yon minit? M di w yon bagay silvouplè. Pa gen pwoblèm, ou ka pale wi. Ok, mèsi. Eskize m wi si ou wè mwen pale avè w nan lari, paske se pa yon bagay mwen abitye fè, pale avèk moun nan lari. E antanke mennaj pitit mwen tou, mwen pa gen nil dwa pou ke mwen pale avè w nan lari. Ok, mèsi. M ap mande w anpil eskiz pou sa ki te pase lakay lan avan yè lan. Paske m panse w ka konnen rezon ki te pouse m aji konsa. Alò, mwen konsyan ke m fè yon bagay ke m pa t dwe fè. E aprè, nan refleksyon m yo, m santi sa manje m. M oblije vini pou m mande w eskiz. Alò, m ta renmen w padone m paske m pa t dwe fè sa, m konsyan. Alò, m panse w ka konnen rezon ki te pouse m aji konsa. Mesye Marco, m konprann ou wi, men etanke pitit mennaj ou, etanke papa mennaj mwen, m pa konn kijan w fè oze pou w melanje nan yon bagay konsa. A, ou rann Miguel ap soufri anpil. Ou konnen sa? Waw! M vrèman dezole, m vrèman dezole pou sa k pase a. Men ou ka konprann mwen, Miguel se pitit mwen li ye. Alò, ou menm tou m ka konprann sa deranje w paske w se fi. Wi, sa deranje m anpil anpil paske wè Miguel ap soufri nan yon eta konsa ki pa pote m byen, mwen m soufri tou. Waw, m ka konprann. Men, m ta renmen w konprann mwen. M ta renmen w konprann mwen. Paske, m panse ou ka konprann mwen plis ke Miguel. Paske Miguel se yon moun ki vrèman kolerik. Si m al pale avèk Miguel la, Miguel ka fè kòlè, men ou menm, l ap plis ka tande w ke mwen sitou nan moman l ap travèse a. Alò m pa konn kisa n ap travèse men se ou k mete Miguel nan yon fason pou l kolerik paske lè m te jwenn Miguel oparavan l pa t konsa. Se moman tout sèn sa yo vin ap repete lakay ou an epi li vin konsa. Menm mwen menm Miguel chanje avè m, tout sa se te fòt ou. Men pa bliye Laura, Laura pa bliye se pitit mwen Miguel ye. Humm. Ou rann Miguel ap soufri nan sans sa, ou pa konnen sa? M konprann. M konprann pitit mwen ap soufri. E m konsyan tou, ou menm tou sa deranje w. Sa deranje m anpil paske m pa ka wè Miguel ap soufri. Miguel se mennaj mwen, se papa l vrèman, men m pa ka wè l nan yon eta konsa l ap soufri. Men m panse w ka konnen, ou ka konnen rezon ki te pouse m aji konsa. M panse w ka konnen l. Se pa t fòt mwen Laura. Please, eskize m, padone m pou sa k te pase a. Eseye pale avèk Miguel pou mwen, pou nou wè kòman nou ka aranje sa pou nou tounen viv anpè ankò. M tande tout sa w di yo avèk atansyon. Si m pa ta padone w, konnen m pa yon, m pa gen yon kè. M p ap fè menm jan avèk Miguel. M padone w. M pral pale avèk Miguel, epi pou l padone w, pou n ka viv avèk lapè. Paske mwen menm tou, m ap chèche lapè. Si Miguel gen lapè, ou gen lapè, m gen lapè, m panse se ap yon bèl bagay, yon inyon antre nou paske m vini nan fanmi an se vre, men si gen yon bagay ki pa bon, m panse m ka mete yon limyè e sitou m pral gen yon fwaye avèk Miguel. Papa m ankò? Ak Laura ankò? Ah. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Pa gen pwoblèm. Au revoir, à la prochaine. Alright. vienes conmigo amanecer. Me envuelve lento, me enseña la fe. Y aunque el mundo gire sin detener, si tú estás aquí ya no hay nada que temer. Porque en tus ojos veo más que luz, veo un futuro sin dolor, sin cruz. Si tú me miras así, se detiene el tiempo en mí. Tu silencio dice más que mil voces al hablar. Miguel, pitit gason m. M pa konn kote l ye. Miguel! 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 Oh! Miguel! Pitit m renmen anpil. Kote w ye? Bondye silvouplè ede m avèk Miguel tanpri. Voye Miguel tounen pou mwen. Yon pitit mwen renmen anpil. Silvouplè Bondye tanpri ou menm sèl mwen genyen. M mete lafwa m nan ou menm Senyè tanpri. Mennen Miguel tounen pou mwen silvouplè. Miguel. Pitit gason m Miguel. Oh Miguel pitit gason m. Waw. Ah. Li sa pitit gason m. Mesye. Ah pitit gason m. Gen wout Bondye fè nou pran, nou pa konprann yo. Men chak doulè, chak traka, se pa tan pèdi. Se Bondye k ap trase chimen li. Miguel t ap kouri dèyè pwòp laperèz li, jiskaske grenn jou limyè Bondye frape l. Li tounen lakay li, pa paske l gen fòs, men paske Bondye mande l sa. Kay ki te plen rayisman, plen konfizyon, Bondye fè l tounen yon kè de padon. Marco louvri bra l menm jan Papa ki anwo nan syèl la louvri bra l pou ou. Pandan yon fanmi t ap soufri, atriste anba eprèv ak pwoblèm lavi, Bondye t ap fòme yo e prepare yon moman de rejwisans pou yo. Papa Laura leve nan kabann lopital. Se pa t janm yon gerizon enposib. Bondye fè l nan fason sa pou rejwenn nou nan entimite ak li. Marco te pèdi tout bagay, lapè, fòs, espwa. Men Bondye leve tèt li ankò. Louvri pòt travay, retabli fwaye a, e beni pitit li yo plis pase sa l te ka imajine. Lè Bondye di wi, pèsòn pa ka di non. De moun sa yo pase dife an tray, mizantant, mefyans. Lòt t ap dekouraje yo. Men Bondye pa t janm lage yo. E kounye a anba gras li, lanmou yo vin yon temwanyaj vivan. Lè Bondye ini, pyès dezas, ni pèsòn pa ka separe. Samuel, jodi a se pa yon ti jenn gason ankò. Se yon pòtvwa, yon mesaje, yon grenn disip Bondye chwazi pou pwopaje e ankouraje lòt a gen konfyans nan Bondye. Pawòl li yo pa soti nan lespri li, men soti nan Lespri Sen ki touche kè. Lafwa aji, espwa retounen, e Bondye montre laglwa l. Rafael konnen tout sa ki rive pa sòti nan lòm, men sòti nan men Bondye ki pa janm fè erè. Gen moun k ap mache nan fènwa, pwoblèm mete yon onb sou chimen lavi yo. Men pliske yo kenbe men Bondye san yo pa wè wout la, sa se sèl demonstrasyon pou montre Bondye pa gen anyen ki enposib pou moun kwè nan li. Se sa ki rele lafwa. Paske lè ou pa wè anyen, Bondye menm, li wè tout bagay. Lè tout bagay sanble pèdi, lemond ap kraze, Bondye toujou rete fidèl. Pwoblèm ou a, eprèv sa a, difikilte w ap simonte a, se yon fason Bondye fè pou montre w chemen pa li a, chemen verite a, chemen lafwa a. Quand le vent souffle fort sur ma vie et que tout semble partir en dérive, je garde le regard vers le ciel. Je sais que mon secours vient de l'Éternel. Même si le monde veut m'effrayer, Même si la nuit veut m'enfermer, je resterai debout, fortifié, car ma lumière vient du rocher. Ma foi en Dieu ne chancelle pas, c'est lui ma force, mon roi, mon pas. Même dans l'ombre, je garde la voie, car ma foi, ma foi est en toi. Ma foi en Dieu ne chancelle pas, c'est lui ma force, mon roi, mon pas. Même dans l'ombre, je garde la voie, car ma foi, ma foi est en toi. Je danse au milieu des tempêtes, car je sais Jésus tient mes promesses. Le feu peut brûler, l'eau peut couler, mais ton amour vient me relever. Quand les portes se ferment devant moi, toi seul ouvre les chemins.